Zanmi m, sa fè lontan w ap chèche yon meyè metòd pou rann telefòn ou kenbe chaj plis. Ebyen, jodi a nou pote yon nouvo metòd pou yon nouvo teknoloji ki pral ede w aprann kòman ou ka rann telefòn ou rete avèk chaj. Bonjou, bonswa, pa bliye non pa m se Kenlove Polynice, non chanèl mwen an se Love Polynice. Pa bliye si w fèk rankontre avèk chanèl sa, si w poko abòne, abòne. E envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la yon fason pou ka ede nou grandi, pou ka ede nou avanse. Paske nou gen anpil konesans n ap ba ou sou chanèl la. Donk, aprè ti moman poz la, n ap tounen pou n kapab prezante w meyè konesans sa. Nòmalman, nou retounen aprè moman poz lan. Si w deja renmen ide a, pa neglije ba nou yon ti jèm, yon ti like. E si w deja renmen sa k pral pataje a, n ap mande w egzakteman pataje videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w petèt ki bezwen yon tip de konesans konsa. Ann ale tou dwat pou n al montre w kisa ke nou pote pou ou. Pou al eseye gen plis esplikasyon kijan ou kapab rann telefòn ou kenbe plis chaj chak jou, ann ale egzakteman pou n al montre w. N ap antre avè w tou dwat nan paramèt. Etan done mwen deja genyen l sou ikon telefòn mwen, mwen m ap antre nan lis aplikasyon yo pou w ka eseye konprann egzakteman kisa m ap di w. E telefòn sa ki nan men m nan li se yon Samsung. Donk gen anpil moun ki ka gen yon lòt modèl telefòn men m panse jan de trik sa yo li vrèman difisil pou pa jwenn yo sou yon telefòn. Lè m rive nan paramèt, kisa ke m ap fè? Mwen klike sou li. Nòmalman la a mwen anndan paramèt telefòn mwen an. M ap desann, m ap klike nan pati sa nou wè ki make Maintenance de l'appareil. Maintenance de l'appareil. Mwen klike sou li. Lè m klike sou li, la li bon mwen a konbyen pousan e natirèlman telefòn mwen, m a 79 pousan. Se bon. Si n ap gade nan premyè etap sa, nan premyè pati nou wè apre e ba ble sa, n ap wè mwen genyen 13 è de tan 52 minit ke batri sou telefòn mwen an ka bon mwen. Si m ta klike sou li pou wè egzakteman e mwen genyen yon sètèn de 13 è de tan. Sa k fè l bon mwen li konsa, se paske mwen aktive telefòn mwen sou mwayèn. Si m ta desann anba sa se lis aplikasyon mwen gen dwa mete sou aryè plan pou ede telefòn mwen rete plis tan avèk chaj. Kisa ki aryè plan? Se yon seri de aplikasyon ki sou telefòn ou. Donk, lè w mete l sou aryè plan, se kòmsi li pa boule enèji sou telefòn nan oubyen sou batri. Si m ta di m ap pran kèlkeswa apli m ta afiche tout e yo sou aryè plan, sètadi tout aplikasyon sa yo pral kache. Se lè ke mwen bezwen mwen pral oblije retire l sou aryè plan pou m ka mete li sou plan nòmal la yon fason pou l kapab pran enèji ke l bezwen pou m kapab fonksyone ansanm avèk li. Donk kisa m vle montre w la? Donk si ke m ta ale la, mwen dezaktive plan mwayèn nan. Nan plan nòmal lan, ou ap wè mwen genyen 11 è de tan. Wè, 11 è de tan, 22 minit. Sa se plan nòmal la. Imedyatman mwen aktive l sou plan mwayèn nan, mwen gentan gen 2 zè tan ki deja ogmante. Si m ale sou maksimòm nan, ki nan pati sa nou wè la, maksimòm nan, si mwen avèk 91 pousan, mwen genyen 40 è de tan, 33 minit, sa vle di ki pral ban mwen plis, prèske 2 jou, ke telefòn mwen ap fè egzakteman avèk chaj. Si m ta klike sou li, yo ban m posiblite pou mwen aktive l la. Si m aktive l, se kòmsi m ta di w, sa m ap pataje avèk ou sou aplikasyon an, li pral etenn, donk m ap pèdi videyo a. Donk mwen p ap aktive l, mwen eseye anile l. Mwen prale nan yon ti pati avè w ki pi senp. Sètadi la a mwen montre w kòman ou ka mete e kèlkeswa aplikasyon ou santi ki boule anpil enèji sou telefòn ou, ou ka mete yo sou aryè plan pou yo boule mwens chaj, yo p ap fè oken efè sou batri telefòn nan, okontrè l ap rann telefòn nan kenbe plis chaj. M ap eseye fè yon ti tounen ansanm avèk ou. Mwen prale nan dènye pati a. Nou wè ki make Ultra Economy. Mwen klike sou li. Lè m rive la, li ban mwen aksè kote ke si ke mwen aktive Ultra Economy an, mwen ap genyen 2 zè de tan e anplis tan yo ban mwen ke batri telefòn sa ka fè e sou telefòn mwen. Mwen klike egzakteman sou pati sa, ki se ti, bon m tounen pou n ka wè, ki se ti pati sa anlè a, nou wè li an blan, depi m aktive l, l ap afiche an ble. Ok, sa se yon ekip ti franse yo ekri pou nou, donk m panse ke n ap li li. Kounye a la pou m ka avanse avèk tèm ki pi enpòtan an, mwen afiche oubyen mwen klike nan ti kare sa mwen wè a, mwen afiche l. Ok, epi mwen klike sou aktive. Nòmalman, la telefòn mwen otomatik la, li genyen kèlke aplikasyon e sa ke mwen aktive a, l ap ede telefòn mwen kenbe plis chaj. Donk, se yon tip de konesans konsa m te vle montre w jodi a. Si n ap gade lè m antre nan batri, n ap gade nan plan nòmal lan, ki se 11 è de tan, epi m ale la, mwen mete li sou plan mwayèn nan. Epi mwen klike sou pati sa. Nòmalman mwen te avèk 11 è de tan, kounya la mwen avèk 13 è de tan. Donk, mezanmi se tout sa n te gen pou n te pataje avèk ou jodi an. N ap redi w sa ankò, si w s on moun ki fèk kontre avèk chanèl nou, avèk videyo nou yo, n ap mande pa neglije abòne epi pataje videyo nou yo. Si w renmen travay k ap fèt la antanke yon jèn parèy ou, pa neglije ba nou yon like epi kòmante anba videyo nou yo. Donk, pa bliye ke nou renmen w anpil e si w s on moun petèt ki deja gen Jezi nan lavi w, nou di w ke Bondye beni w. Si w s on moun ki poko genyen l, n ap di w mezanmi fè lapè avèk Kris paske retou Jezi Kris la pa lwen. Donk, se tout sa n te pote pou ou, n ap kwaze nan yon lòt tito.